Ti rasta. Ou konnen nèg ou la men, nou se poze nou wi toutan wi frè. Yes man, wi man. Ou konnen nèg. Mò la gon nèg wi man. Tcha nèg poze nèg, ou konn se pa nou, ou pa mouye, ou lage m nèt se kòmsi nèg, ou pa ban m valè ankò, ou gen kòb. E pa valè non, se pa kòb men nou konnen, nèg gen vye doulè k ap fè mal nan tout kò man. Nèg, gon bagay k ap fè m la men nan zo tèt men. Kòman sa ye? Pwoblèm tèt. E crâne li rele wi man. Crâne li rele? Crâne. An mwen se tèt, e tèt m gen wi frè. E sa. M konnen m gen sa yo kòm. Kolòn vètebral. Kolòn vètebral? Mwen gen yon sèl kolòn vètebral wi frè. On sèl? Wi. Mwen 33 m gen. 33 ou gen? Antouka. Oh, ti mesye m yo, sa k gen la mesye? Sa k gen la, DJ? Sa k gen la, gran Sa k gen la, nou poze nou la mesye? Nou poze wi, The best. Nou gen lontan m pa wè nou wi. Nou gen anpil tan wi frè. Sa k gen menm, m tande m ap vini anndan nou gwo pale, ki pale li ye la mesye? Sa nou gen la? Nou pa menm p ap fè diskisyon. Misye, m di m gen yon sèl kolòn vètebral. Misye di m gen 33. Kòm ou menm, ou te fini lekòl ou, mete nou alèz menn. Chè, ou byen di w bagay sa yo, m konnen yo vre. M etidye kò imen an. Ok, esplike m. Misye di l gon doulè la. Nan tèt an? Sa rele tèt, sa rele crâne. M di se crâne li rele. Vwala, li byen ba w non sa. Awa m mande l kòman sa li di kolòn vètebral. M mande konbyen, li di gon sèl mwen m gen 33. Nan 33 m gen an, kòm ou etidye bagay sa, m konnen w tèmine lekòl, kounye a w ap mete m avèk misye alèz. Monchè, pou byen di w, di w baz, m pa kache di w menm. M fè etid mwen vre, men m te etidye kò imen an, m chonje ke kote m te etidye l la, m te gentan rive sou 15. Ou konn dèyè chawony.